Blondedy deside mete bouch li nan dosye Widiana Bourdeau a, nou konnen ki se yon dosye ke ki cho sou nèt lan, kote tout moun ap di sa yo panse, kote aktris lan gen yon bagay ki rive li ki fè li mal, li deside abandone karyè li. Donk Blondedy Ferdinand voye yon gwo bout mesaj ba Widiana, se mesaj sa mwen pral li pou nou ansanm. Hello la team, kijan nou ye? Mwen kontan antre lakay nou avèk yon lòt videyo. Tout avan m kòmanse m ap di mèsi ak tout ansyen abòne ki toujou like, pataje, kòmante e ki voye moun vin abòne. Yon lòt gwo mèsi espesyal a chak nouvo abòne nou genyen, m ap di nou byenveni sou chanèl Dede Frantzita. Fame Studio. It's magic, baby. Avan menm mwen rantre nan videyo a, nou konnen yè mwen te fè yon live pou moun ki pat konnen yo, kote te gen anpil, anpil, anpil moun ki t ap bay opinyon yo, e tou te gen kote gen anpil moun ki te fache, e nan moun ki te fache sa yo, te gen yon moun ki te pede vin joure mwen depi anba live lan, li gen yon fake paj ki rele Titit, li fè yon fake paj rele Alexandra, li fè yon fake paj yo rele Ama, li fè yon fake paj yo rele Liberline, li fè yon pakèt fake paj, sak fake paj li fè mwen bloke l, li te deside joure, vin joure mwen aprè sou yon lòt fake paj ankò kote mwen te vrèman enève, mwen te di l kèk pawòl tou. E mwen tyen a mande eskiz a yon abòne ki vrèman apresye m, mwen wè sa te fè l mal paske li wè mwen desann nan labou menm jan ak kèk nan nou. Ou menm abòne sa ki te fè kòmantè a yè swa ou te di m Dede non, pa joure, pa fè sa, sa te vrèman touche m, mwen dezole ma chérie paske moun sa, m pa konn si se yon aktris li te ye oubyen se yon youtubè ki fè fake paj paske moun sa te di konsa l ap dòmi nan pwèl mwen yè swa, m sou moun mwen pèlen menm jan a Widiana, m pa konn nan kisa m ap antre kò m la, donk m te oblije reponn li. E ou menm tou zenyèz ipokrit karesan ki te fè screenshot mwen ki t al voye bay youtubè ki moutre jan m ap joure a, m ap di w mwen granmoun, mwen pa t janm moute sou entènèt la pou m di nou mwen se yon sen. M toujou di nou m se yon likid, m pran fòm veso ki ladan m nan. Si yon moun ap joure m ap derespekte m antre nan manman m, m pa yon sen, se nòmal pou mwen drese moun nan, pou mwen drese l pou l pa janm fè frekan ankò, ok. Donk lè yon moun ap joure mwen, asire nou tou nou fè screenshot betiz y ap di m yo tou pou n voye. Ok mèsi, kounye a la nou pral pase nan pòs Blondedy Ferdinand fè, e pa yon pòs non, nan kòmantè Blondedy Ferdinand fè a. Kòmantè sa fèt anba kote Ralph Jerry Janvier, youn nan buzz maker ki sou Facebook, ki se bra dwat Blondedy Ferdinand, li menm tou te reyaji sou live Widiana te fè kote l ap di l ap kite tout bagay li an, epi anpil moun t ap di jan sa yo fè yo mal, konsa tou Blondedy Ferdinand fè pòs sa mwen pral li pou nou. Li di, ou pa ko fanm si w kanpe sa k ka ba w manje pou moun. Mwen ba w yon ti vakans pa plis ke 3 jou pou w tounen ak yon eksplozyon pou pete l nan figi tout moun. M pa konn kiyès ou ye, sa w fè, Men m ap tann ou. Pitit, bay vag pa ekri nan listwa lavi. Menm nan sèkèy, m ap bat pou m leve. Sa se mesaj Blondedy Ferdinand voye pou Widiana ki di konsa ke li ap abandone. Blondedy di l non, pa abandone sa k ap ba l manje pou sa moun ap di. Nou tande? Li di li pa ba Widiana plis ke 3 jou pou tounen ak eksplozyon pou l pete nan figi tout moun ki te ap afiche foto l, ki t ap pale de foto l yo. Se menm bagay sa yo mwen t ap di nan live mwen an yè swa. M te fè live la nan bi paske Widiana te gen dlo nan je anpil e mwen te wè li nan live li an, m wè se yon moun malad, m panse tip de live sa yo oubyen tip de video sa yo ap fè l plezi, l ap wè li pa pou kont li, l ap wè se pa tout moun k ap krimine l, l ap wè se pa tout moun k ap tire wòch sou li, ok. Se nan bi sa mwen te pale tou yè swa ke anpil, anpil, m pa konn si aktris m pa konnen ki te santi yo mouye, te fè anpil fake paj pou yo te vin di m pil betiz. Gen youn ki di m yè swa, oh, m ap dòmi nan pwèl ou, ou pa konn nan kisa w fre kò w la, se menm pèlen ou ye, menm jan a Widiana, w ap achte pwose, ou tou lèd figi di. So mwen te oblije, mezanmi, mwen se lòm, mwen pa pafèt. Epi m toujou di nou sou YouTube la, m se yon likid, m pran fòm veso yo mete m ladan l lan, ok. Si nou wè, e pa paske nou wè m ap fè videyo, ti bouch mwen byen ranje, sa se paske manman m te mete m lekòl ki fè si nou wè bouch mwen byen ranje. Sa pa vle di si n ap vin foure dwèt nan je m pou m kite nou pete je m. Ou konprann? Piske yo m pa vle antre nan limit sousou ap achte pwose pou nou tout, pou nou, pou nou. Widiana m pale pou li, se pa paske l nan zen avèk lòt aktris la. M pale pou Widiana pou tèt foto nou fè eksprè n ap pibliye epi n ap lapide a. Se pou sa m pale, m pa pale pou zen, ok? Donk, Se menm bagay sa m t ap di jèn fi a, tounen vin fè fim ni, tounen vin fè pwogrè li, paske ou tonbe, sa pa vle di kòmsi pou ap moutre moun feblès ou. Lòm ap toujou chache feblès ou, lòm ap toujou chache pwen ki fè w mal la, men se pa fini, se pa la fin du monde, ok, se pou leve ou kontinye travay. Lè fini tou n ap pran sa pou egzanp, antre lè gon bagay ki pase, nenpòt sa ki genyen, ann jere li, hors de Facebook. Ap toujou gen moun ap toujou jwenn bagay pou yo di, pou yo fè video sou nou wi, men se pa gwo bagay sa paske bagay la rive lwen. Se yon bagay ki deranje tout moun. Aktris Blondedy Ferdinand sa deranje l, sa blese l, e sa fè l mal tou. Pa gen yon moun ki gen kè, pa gen yon jèn fanm ki gen fanm nan li ki ap chita aplodi ak sa fèt la, ok. Nou pap renmenm, ni moun kap fè fake paj, pa bezwen konn ki moun nou ye yo, nou pap janm ka renmenm, ni ipokrit karesan kap vin screenshot pou voye m ale, m pa gen pwoblèm avèk ni Lovely, ni Doudoune, ok ipokrit sa, avèw map pale menm, pwochènman ou fèm sa ankò map moute, m fè yon video pou ou ok, m pale w, pa vin anba chanèl mwen, ipokrit, nou te nou fè screenshot nap voye ba Lovely oubyen nap voyel ba Lovely, Nou panse Lovely te pral fache, Lovely te pral panse. Non, m pa gen pwoblèm a Lovely. Nou panse m gen pwoblèm avèk Lovely oubyen Doudoune m ap pale la Widiana e de Widiana. Medam sa yo tou m pa kwè yo gen yon pwoblèm pèsonèl a Widiana. Ok, si mwen pale, dayè tou se pa Lovely, ni Doudoune, ni Lovely ki pede pataje foto Widiana sou tout e Facebook la, sou tout gwoup. Se pa ti medam sa yo k ap fè l. Donk mwen pale pou moun k ap pibliye foto. Donk m gen enpresyon lè w ap screenshot pou moutre, joure, sa vle di non, ou panse non, m nan pwoblèm avèk timoun sa yo, m pa nan pwoblèm avèk medam yo. Donk, nenpòt aktris li a, m pa bezwen fanatik pèsòn, mwen la, mwen menm, nan sans m di m pa bezwen fanatik pèsòn nan, se nan sans pou nou panse m pral vin fè ti figi kote bagay la ye a, m pa mete l. Non, Widiana gen toutafè rezon li, e m kore Widiana, E nan ka sa m avè Widiana sèlman nan ka sa jiskaske bagay sa sispann bagay foto la sispann pou l pou l retounen sou medya e pou l retounen sou entènèt lan pou l retounen ap fè ti ti feyton li pou li retounen ap ba moun plezi se yon bèl jèn dam m pa vle sa paske se yon moun malad li ka touye tèt li paske tout semèn nan l wè l ap kriye sa vrèman fè m mal ou pa konn sa moun nan ap viv la solitid se bagay ki ka fè w fè nenpòt bagay a tèt ou. Se poutèt sa, mwen sipòte l, mwen ba l sipò pa m, mwen chwazi ba l sipò pa m nan sans pa m. Epi, nou pa bezwen panse n ap vin joure mwen nan Instagram, nan Facebook, sou fake paj. M p ap menm rann nou sèvis pou m vin mete, pou m vin afiche nou, pou m, menm sou WhatsApp mwen, m p ap afiche nou vwa, m ta afiche nou sou YouTube. E live la, m p ap efase l. Tankou gen youn nan kòmantè yo ki te di m konsa, o wi, e m ap vin, m konn al manje ka aka aka Widiana, bagay sa si m pa pote m ap trennen. Nou pa ka entimide m, paske se yon bagay ki fèt sou rezo sosyo, m pa t voye n al pataje foto, o, si fanmi Widiana ta deside fè yon bagay, sesi sela, nou pa ban m menas, paske m ap toujou pale, e mwen pale, m pa pale pou zen Widiana, sa mwen pale pou zen, paske n ap pataje foto li. Enben n al fè aktris Blondedy, n al fè Blondedy ki se yon gwo atis tou menas, n al fè fo paj kòm dabitid pou nou plen l betiz. M konnen se menm nou menm nan k ap fè fo paj ankò. Ok, m te di w yon pawòl nan live lan, li blese anpil moun. Tout kouch mouye. Ou konprann? Donk depi n ap vin di m betiz aranje nou tou m pral download betiz pou nou anba paj mennen anba tout lòt paj. Eskize tout bon abòne cheri m yo. E dam sa mèsi ou touche m anpil paske m wè w te vrèman touche w te vrèman. Si w te wè m te desann nan labou avèk moun sa k t ap vin fè pakèt fo paj lan. Kou m fin reponn li an mòd kochon parèy menm jan avè l la, li te etire mesaj, li te etire kòmant li an. Sa vle di ap antre nan manman m, bagay m pa t ka kenbe yè swa. M te o e si li si live mwen an pa t koupe, m t ap ba l repons. Jan w wè m ba l repons nan kòmantè a, m t ap ba l repons sa nan live la. M pa janm moute YouTube pou m di nou m s on sen. Wi m edike, m respekte moun ki respekte m. Mwen saj avèk saj, m s on likid. Fòm asyèt ou mete m nan, ou mete m nan yon bokit m pran fòm nan, ou mete m nan yon kivèt m pran fòm nan. Ok? Alò, Piga nou etone lè yon moun ap di m tenten, m reponn li an tenten pou n ap etone. M pa ti Jezi. Dayè lè yon moun wè m, ou pa wè m sanble yon ti sent. Mèsi bokou. Moun nan pa fè m bagay konsa ankò, ou voye screen ale, pa vin, m pa bezwen espyon anba chanèl mwen. Bann fake. Ok? Nou pa bezwen espyon anba chanèl mwen. M twouve ou trè derespektan, w ap screenshot mwen pou voye ale, pou w ap montre, m ap di. Men m pa konnen. ranje kò nou, pa vin mal sou mwen, ok. Donk les amours, se sa mwen te pote pou nou. Blondedy Ferdinand deside mete bouch li. Donk m panse kounye a Widiana wè gen anpil moun ki sipòte l, m pa di sipòte l pou l kontinye an rete sou sa non, depi sa fini l frèt. Li pa bezwen menm prete atansyon a sa ankò, jis fè feyton l, fokis sou feyton l, epi evite fè zen. Si se nou, si nou pa ka zanmi, ke nou pa zanmi, paske pou n ap fè pil zen. Je vous laisse, bye bye.